se nan Filipyen, le chapitre 3, n ap li vèsè 17 a pou rive la nan vèsè 21. Soyez tous mes imitateurs, frères, et portez les regards sur ceux qui marchent selon le modèle que vous avez en nous. Car il en est plusieurs qui marchent en ennemis de la croix de Christ. Je vous en ai souvent parlé, et j'en parle maintenant encore en pleurant. Leur fin sera la perdition. Ils ont pour Dieu leur ventre. Ils mettent leur gloire dans ce qui fait leur honte. Ils ne pensent qu'aux choses de la terre. Verset 20. Mais nous, nous sommes citoyens des cieux, d'où nous attendons aussi comme Sauveur le Seigneur Jésus-Christ, qui transformera le corps de notre humiliation en le rendant semblable au corps de sa gloire par le pouvoir qu'il a de s'assujettir toutes choses. Parole du Seigneur. Ou kapab chita. Senyè, pale, e pèp ou ap koute. Senyè, pale, e pèp ou ap koute. Bondye beni w legliz. Bondye beni w legliz. Amen. Maten an nou rete kwè ke se dezyèm fwa ke nou pase pa bò isit. E nou beni le non di Senyè pou sa, kote li akòde nou opòtinite, jouk nou menm tou, pou nou kapab pale lapawòl li. E kòm ou deja konnen, non pa mwen se Frè Dalo. E nan premye vizit ke nou te genyen, nou te genyen mwen menm, nou te genyen Frè Charles, Frè Emilien, e Frè Ronald avèk tout madanm li, ke n ap ede, n ap mande yo kapab kanpe, konsa pèp la kapab wè yo pou yon dezyèm fwa. Nou aklame le Senyè pou sa. Amen, amen. Nou kapab chita. E nou beni le non di Senyè tou pou notre cher pasteur ki akòde nou opòtinite sa tou pou nou kapab ofri la parole de Dieu avèk ou menm maten an tou. E la nan premye vwayaj ke nou te genyen, nou te genyen notre bien-aimé Frè Charles ki te gen chans pou li te pale de la parole de Dieu ansanm avèk nou. Kote li te genyen yon tèm ke li te pale, li te di yon lòt pèp e yon lòt vi. Li te di yon lòt pèp nan Jezi, yon lòt vi nan Jezi. E maten an nou vini pou nou pale w, pou nou di w sitwayènte w nan Jezi. Èske ou pa wè koneksyon an? Sitwayènte w nan Jezi. Apot Pòl pran le swen pou l te ekri pèp Filip sa lèt ke nou sot li maten an pou ou. Kote lapot Pòl te anfème nan prizon a Wòm, e pèp Filip se te yon pèp ki te gen chalè pou levanjil, yon chalè pou pataje, yon chalè, yo te gen yon santiman dafeksyon lòske w te nan pwoblèm, yo te pran le swen, se tankou se yo menm ki nan pwoblèm nan. E lòske lapot Pòl li anfème nan prizon a Wòm, le pèp santi se te yo menm ki te anprizone, le pèp santi se te yo menm ki te anchane an prizon. Kisa yo fè? Yo delege de frè pou ale wè lapot Pòl ki te anprizone. Non senpleman ke yo te pran le swen pou yo voye de moun, men yo te fè de don espirityèl pou ankouraje sèvitè de Dye a ki te anfème nan prizon. E lapot Pòl te pran le swen, li di, M ap ekri pèp sa a pou m ka remèsye l pou fason ke yo konpòte yo nan Jezi. E non senpleman ke l te pran le swen pou l ekri yo, pou l remèsye yo, li te pran le swen tou pandan ke l t ap kesyone Epafrodit pou l te mande, se vre wi, ou pote de don espirityèl, men kòman ou wè pèp Senyè ap grandi dan le Senyè? E Epafrodit di pèp la, jan w te konnen pèp la, y ap grandi, y ap fè pwogrè dan le Senyè. Lapot Pòl di, non senpleman m ap ekri pou m remèsye le Senyè, mwen pran le swen tou pou m felisite pèp la paske yo rete dan le Senyè, paske yo pran le swen pou yo chèche aprann lapawòl di Senyè, paske yo rete nan pye Senyè a, paske yo chèche mwayen pou yo konprann Bondye, paske yo konnen pa gen fason yo kapab grandi, pa gen fason yo kapab reyisi si toutfwa yo pa rete nan pye di Senyè. Lapot Pòl pran le swen pou li ekri le pèp de Filip, non senpleman pou l remèsye yo, li pran le swen tou pou li felisite pèp la, e l pran le swen pou li ankouraje yo dan le Senyè, an dizan ke celui qui a commencé cette bonne œuvre en vous, li rann li pafè pou le jour de son avènement. ankouraje yo a mennen une vie d'indépendance. Une vie d'indépendance de Dieu. Sètadi, tou sa ke w ap fè, remèt li nan men Bondye. W ap sòti, remèt li nan men Bondye. W ap antre, remèt li nan men Bondye. Ou pral kouche, w remèt li nan men Bondye. E w leve, w remèt li o pye di Senyè. Non senpleman m remèsye w, non senpleman m felisite w, non senpleman m ankouraje w pou mennen une vie d'indépendance, men m ankouraje w tou pou mennen yon vi d'imitasyon nan Jezi. Imite ki? W ap imite m menm jan ke mwen menm m imite Lesenyè. Apot Pòl pa t yon sèvitè pou l di ke m ap preche w levanjil, mwen menm, menm lè w wè sa m ap fè, pa fè l, men fè sa Labib di. Lapot Pòl pa di sa, li di non senpleman pou fè sa Labib di, fò w ka imite m dan Lesenyè. Se pa yon sèvitè k ap di ke m ap fè sa m ap fè andeyò de Labib, men pa fè sa m ap fè a, men fè sa Labib di. Lapot Pòl di fò w vin ka yon sijè dimitasyon nan Jezi. Non senpleman ke m ankouraje w pou remèsye Lesenyè, non senpleman ke m ankouraje w, mwen felisite w dan Lesenyè, mwen ankouraje w a mennen une vie de depandans, m ankouraje w pou mennen yon vi dimitasyon, e non senpleman m egzòte w dan Lesenyè. Pou ki rezon ke lapot Pòl pran le swen pou l egzòte le pèp de Filip? Li di yo, car il en est plusieurs qui marchent en ennemis de la croix. Moun sa yo se yon pakèt moun, chak jou yo legliz. Se yon pakèt moun, bon pawòl nan bouch yo. Se yon pakèt moun ki gen pèseverans. Se yon pakèt moun ki pran le swen. Lè y ap chante, pa gen tankou yo. Lè y ap preche, pa gen tankou yo. Se pase yo nan Jezi, pa genyen li. E moun sa yo se yon pakèt moun ki ennemi de la kwa. Kòman w rekonèt yo? Se lòske w di yo, pran kwa yo, chaje yo, ann ale a Gòlgota. Moun sa yo se yon pakèt moun, lè w gade yo gentan pran ti sakèt yo, y ap mache ann aryè, paske yo pa nan Jezi vre. Se yon pakèt moun ki vini jis pou yo fè moun wè ke yo konn byen abiye, ke yo konn pale nan Jezi. Lapòt Pòl di, M egzòte nou, paske moun sa yo se yon pakèt moun k ap defann vant yo, se yon pakèt moun ki vin defann relasyon, se yon pakèt moun ki vin defann renome pou moun ka pale de yo. E non senpleman se yon pakèt moun ki vin defann yo, men se yon pakèt moun ki pran leswen pou y ap di, mwen se entèl, mwen se sitwayen ayisyen, mwen se sitwayen ameriken, mwen se sitwayen fransèz, men mwen menm m vin di nou, nou pa moun tè sa, nou se sitwayen nan syèl glwa a Dye. Ou pa sitwayen disiba. Ou pa sitwayen de latè, men ou sitwayen nan syèl. Pandan moun sa y ap defann yo, y ap di nou se sitwayen de latè, men ou menm ki nan Jezi, ou menm pèp Salèm, ou se sitwayen nan syèl. Alelouya! Nou se sitwayen nan syèl. Kesyon m ap poze tèt mwen, kòman m fè sitwayen nan syèl? David di, Je suis né dans l'iniquité, et ma mère m'a conçu dans le péché. Men kòman m fè sitwayen nan syèl? Paske anwo se la sentete ki rèy. Kòman yon òm pechè, kòman yon fanm ki chaje avèk peche kapab di l sitwayen nan syèl? Paske yo di etanke sitwayen, se yon moun ki fèt nan tè a, se yon moun ki gen nasyonalite tè a ki pou sitwayen tè a. Ki kote m fèt? Je suis né ici-bas. Ki kote w fèt? Ou fèt isiba. Yo di w kote w fèt lan, se la w sitwayen. Pa sa l ye? Èske w pa pran lesans byen? M ap poze tèt mwen kesyon, kòman lapòt Pòl fè di ke je ne suis pas de la terre? Mwen se sitwayen nan syèl, e pandan ke je suis né dans l'iniquité, et ma mère m'a conçu dans le péché. Notre citoyenneté en Jésus. M di m pa sitwayen pa nesans paske m deja kalifye, deja dekalifye. Paske mwen pa ne anwo, mwen ne sou latè. Yo di gen lòt bagay ki kapab pèmèt mwen sitwayen anwo. Yo di m se pa adopsyon, pa egzanp, yon moun ki ne dan le peyi, yon moun ki gen nasyonalite peyi a, yon moun ki fèt nan peyi a, li kapab adopte m dan le Senyè. Men èske tout moun kapab adopte? Non, tout moun pa ka adopte. Gen sèten aj ke w pa ka adopte. Si m gen 18 an, m ka pran responsabilite, m pa ka adopte. Si w deja nan 25 an, ou pa ka adopte. M ap di ke lye ke kote m gentan rive nan Jezi, pou jan m gentan peche nan Jezi, pou jan m gentan peche, pou jan m gentan fè yon pakèt vye bagay nan Jezi, poutan pandan ke m gentan ap mennen yon pakèt vi lwen de Dye, kòman m kapab fè adopte nan Jezi? M di, adopte kisa? M di, pou w adopte fòk ou genyen de papye ki siyen pou di moun ki paran w lan fòk li asepte pou li bay ou an adopsyon. M di, je suis né dans le péché et ma mère m'a conçu dans le péché. E Satan li gen dominyon sou mwen menm. E èske Satan t ap janm bay mwen pou Jezi Kris adopte m? Paske li soti lawo e l konnen kisa gen lawo. Li pa t ap janm bay ou an adopsyon. Paske sa li t ap bay pou ou an adopsyon, paske l konnen li menm li pa ka jwenn li. Li pa t ap janm bay ou. E dezyèm bagay ki genyen, Bondye pa t ap janm asepte kontra a pou l siyen l, paske ou konnen pou ki rezon Bondye te chase Satan. Paske Satan te vle pou moun adore l. Premye bagay Satan t ap mande Bondye, m dakò wi pou m ba ou frè Charles. M dakò wi pou m ba w sèvant Bondye a, men fòk ou kapab ban mwen plas pa w la. Èske w wè Bondye t ap janm asepte sa? Non. Alelouya! Sou yon mwayen nesans mwen pa kalifye, yon mwayen dadopsyon mwen pa kalifye, yo di m gen yon lòt bagay pou sitwayen, fòk mwen kapab yon etranje dan le peyi, epitou pou m kapab vin jwenn lanatiralizasyon. Èske se pa sa yo di? Amen. M di natiralize se kisa l ye? Se renonse totalman avèk moun ke w te ye nan peyi w lan pou w pran nasyonalite yon lòt peyi. Èske se pa sa l ye? Amen. M di pou m natiralize, fò m kapab renonse tout sa ke latè ofri m e pou m ka asepte tout sa ke lawo li ofri m. Li kisa isiba ofri m? Li ofri m plezi, li ofri m ke m kapab gen de madanm, li ofri m ke m kapab gen de mari, li ofri m ke m kapab gen yon boyfriend sou kote, li ofri m plezi, li ofri m klèb, li ofri m ke m kapab mete pantalon m jiskanba, li ofri m ke m ka mache touteni, men lawo!